gade dèyè epi poze tèt nou kesyon sou sa nou fè depi 12 an pou nou rekonstwi peyi a. Yo di nou Ayisyen se yon pèp ki rezilyan. Pou mwen, rezilyans pa vle di rezinyasyon. Li pa vle di non plis manfouben. Yo di anpil milya dola depanse sou non nou. Men nou oblije admèt, pèsonn pa ka montre kote tout lajan sa yo pase e nou toujou gen anpil bagay pou nou rekonstwi. 12 janvye se yon okazyon pou nou raple tout moun, nan Leta tankou nan sektè prive, fò nou respekte nòm basismik ak nòm antisiklonik lè n ap konstwi. Sa ka koute yon ti kal pi chè, men sa ka ban nou garanti konstriksyon yo ap ka reziste pi byen a tout katastwòf natirèl. Tranblemanntè 12 janvye a, se pa kay sèlman li kraze. Li kraze tout ekonomi peyi a. E sa ap pran nou anpil tan pou nou retounen nan nivo nou te ye avan seyis lan. Pi rèd pase katastwòf natirèl, se katastwòf kretyen vivan pwovoke yo menm. Nou pa ka di se tranblemanntè ki detwi valè moral nan sosyete nou an, ki fè jodi a, vi moun pa vle di anyen pou yon pakèt atoufè ki kwè yo gen dwa touye yon prezidan, fè tantativ dasasine sou yon premye minis, gaye sèvèl pezib sitwayen k ap pase nan kamyonèt san rezon. Nou pa ka prevwa ni anpeche tranblanntè, men nou ka deside sispann ak vyolans. Nou ka chwazi pou nou viv e konpòte nou yon lòt jan ak plis imanite. Se pa tranblemanntè ki kraze tout enstitisyon demokratik nou yo, ki fè jodi a nou pa gen yon palman fonksyonèl, ki fè nou pa òganize bon eleksyon nan lè sa te dwe fèt. Si nou vle, si nou mete nou dakò sou sa, nou ka chanje sitiyasyon malouk sa a. Paske sitiyasyon malouk peyi a twouve li jounen jodi a. 12 janvye se yon bon moman pou nou mande tèt nou ki kote nou vle ale ak peyi a. Se pa moman pou nou kontinye nan chire pit, batay youn kont lòt, sèvi ak vyolans pou kraze lòt. Se de preferans yon moman pou nou chèche lapè ak antant. Paske san lapè, nou p ap ka rekonstwi ekonomi nou an. San lapè, nou p ap ka rekonstwi enstitisyon demokratik nou yo. San lapè, nou p ap ka fè eleksyon. San lapè, nou p ap ka jwenn pèsonn ki vin envesti nan peyi a, ki kreye anplwa pou jenès nou an. San lapè, touris p ap retounen ann Ayiti. San lapè, nou p ap ka rekòmanse viv nòmalman an tout libète. San lapè, lekòl p ap ka rekòmanse fonksyone nan sèten katye. San lapè, Leta p ap ka bay pèp la sèvis toupatou. M ap pwofite voye on gwo kout chapo bay konpatriyòt nou yo nan Lasalin ki mete tèt yo ansanm e antann yo pou yo kreye kondisyon pou relouvri lise ki nan zòn lan e ki te fèmen depi plis pase 3 zan. Se pa Leta ki òganize tout sa. Se pa Leta ki òganize tout sa. Se sitwayen yo ki pran inisyativ la e Ministè Edikasyon Nasyonal akonpaye yo pou remete lise a an eta, enstale sal enfòmatik. Sa pèmèt plis pase 1000 timoun nan zòn lan ki te blije al lekòl byen lwen, nan move kondisyon, rejwenn yon bon lekòl tou pre lakay yo. J'exhorte le ministère de l'Éducation nationale et de la Formation professionnelle à mettre tout en œuvre pour renforcer, tant au niveau des enseignants que des élèves et étudiants, la bonne compréhension des enjeux relatifs aux risques, aux catastrophes et à leurs effets néfastes. Pour cela, tous nos élèves, qu'ils soient de La Saline, de Cité Soleil, de Martissant, de Bel Air, du Grand Sud ou d'ailleurs, sans exception aucune, doivent être en salle de classe afin que tous les citoyens sachent comment mieux se comporter, se protéger et protéger la vie des autres.